Coucou tout le monde, c'est Tali, bienvenue oubyen Hey! Hi! Salut tout le monde, c'est Tali, bienvenue oubyen re-bienvenue sou chanèl la. Mwen kontan ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. Si ke ou poko abone, qu'est-ce que vous attendez? Abonnez-vous, ça me ferait grand plaisir si j'ai plus d'abonnés comme ça, je saurai que ça vous intéresse vraiment. Également, invitez vos amis à faire pareil, likez et surtout laissez vos commentaires. Ok, jodi a mwen ansanm avèk yon lòt kategori de videyo ke mwen pa pase, anfen, m poko janm fè sou chanèl la, paske mwen twouve ke se ekspoze, se vrèman ekspoze sa ke mwen genyen, e moun toujou ap mande m, se yon videyo moun toujou ap mande m pou di m, ok, montre nou kijan ou ranje yon dressing tour, oubyen yon room tour, quelque chose de ce genre. Men menm, sa fè m pa renmen fè sa paske m pa renmen ekspoze sa ke mwen genyen pou moun ki pa genyen pa santi li ke li vize. Non pa ke mwen gen yon pakèt bann bagay. D'ailleurs, je suis une personne très très simpliste ki renmen bagay tèn, ki pa gen pakèt koulè e egalman ki, kòman m te ka di sa, ki rete dans le minimalisme. Tankou, j'ai le strict nécessaire, bagay ke mwen itilize. M pa renmen achte yon pakèt bagay ke mwen pa itilize, sof n ap gentan wè poukisa sof la. Men apa de sa, m renmen tout bagay ke mwen genyen pou mwen sèvi ansanm avèk yo, pou mwen toujou, kòman m te ka di sa, pou m pa genyen jis pou genyen pou m fè moun wè, men jisteman se yon bagay ki ap fè m plezi. M espere ke nou ap renmen videyo a, et je m'excuse pour ma tête, c'est mon jour de congé, vous savez que je néglige pas swen vizaj mwen, vu que mwen fè tout semèn nan ap pran pousyè, al travay, makiyaj, tout sa, m toujou fè yon jan pou mwen menm fè swen pou vizaj mwen. Si ou poko wè videyo sa, mwen envite w al wè l, c'est assez intéressant. Je vous dis merci, merci franchement pour les collaborations que j'ai déjà reçues. J'ai déjà reçu des produits, c'est assez extraordinaire. Ben, je n'ai pas les mots pour vous remercier parce que c'est à cause de vous d'ailleurs que ça commence à venir sur la chaîne et j'adore. Et c'est parti, ben, avan menm ke mwen kòmanse, m vle ke nenpòt moun ki ap gade videyo sa, ke ou Ayiti oubyen ou aletranje, pa janm eseye konpare lavi ou ansanm avèk lavi yon lòt moun. Pafwa, derrière la caméra, se pa sa ke moun nan ap viv. Men menm se yon moun ki natirèlman mwen pa fake, natirèlman m toujou montre moun kiyès mwen ye, men sa ke mwen vle montre se ke, menm si je vous montre ça, jan mwen ye kounya, òdinèman se pa tout tan, tout tan ke li ap konsa paske on vi, se pa sa lavi. Lavi se, ou genyen, ou ranje, ou degaye tou paske ou pral ladan yo tout tan, li ap tonbe, pafwa ou pa gen tan, pafwa ou ale, lè ou prale travay, oubyen ou prale, ou prese, ou pa gen tan pou ranje yo. Sometimes se manman m ki konn menm pase men pou mwen paske j'ai pas le temps, paske pou m al depoze nan delo nan dekè, pou mwen ale travay, pou mwen gen yon bagay, swa m ap etidye, swa m ap, m toujou gen yon bagay ke mwen ap fè. Sometimes that's really, really hard. Men lè mwen genyen, mwen fè maksimòm posib mwen pou mwen toujou kenbe li pwòp. Paske lè kay la pa pwòp, li fè mwen depresif. Lè chanm mwen pa pwòp dirèkteman, li fè mwen depresif. Je vous en conjure, pa konpare lavi ou ansanm avèk peu importe moun nan ou wè a, paske li viv tou, ok? Lè w ap vin ap viv, se pa yon kesyon de etènèl ranjman, se konn ki bò ke ou mete afè w. Sometimes, kay la te mèt gaye nan dènye eta, m ap jwenn tout sa ke mwen bezwen, jisteman paske je sais où est-ce que j'ai déposé tout ça. Se yon sòt de seconde nature. Natirèlman, se toujou konsa ke li ye. Men, pafwa li konn gaye et j'ai pas le flemme, surtout lorsque je suis en période de dépression, tout ça, je laisse tout partir à la dérive. Donc, c'est juste pour vous montrer que je suis humain également. M pa pral vin vann nou rèv ke tout moun ap montre sou YouTube oubyen Facebook, whatever it is, kòmsi tout va toujours bien. Non, se pa sa ditou. E nenpòt lè ke sa pa toujou byen, m ap montre nou. Je pense que j'ai assez blablaté et c'est parti pour, se kòmsi rangement tout, se pa kòmsi pour vous montrer la maison ou bien ma chambre, mais tout simplement pour vous montrer comment est-ce que je m'arrange pour que tout bagay ka toujou rete à la portée de ma main, bagay ka pi fasil pou mwen. Et c'est parti. À plus. Ok, sa ki pi difisil pou mwen se toujou rad mwen. Se konn kijan pou mwen ranje rad mwen paske se bagay sa yo mwen konnen mwen gen yon pakèt ladan yo. Malgre mwen toujou di mwen pap achte yon pakèt rad, m toujou jwenn mwen gen yon pakèt rad san ke se pa fòt mwen. Kòmsi m achte youn, de, twa epi boum, yo la, ok. Epi lè m te soti Ayiti tou, m te soti avèk yon pakèt. Donk ki vin fè ke yo melanje sa mwen fenk achte, sa mwen fenk genyen. Men an jeneral mwen gen 2 zan isit, m panse mwen gen pli de 1 an edmi konsa ke mwen ap achte rad. M pa achte yon pakèt rad anpil tan, m just achte yon pyès. E most of the time, pyès mwen yo se yon pyès bazik yo ye, kote ke mwen toujou di sa m prefere achte yon bazik, kote ke m ap ka melanje l avèk yon lòt pyès ke mwen achte yon bagay ki ekstravagan ke mwen pa ka mete tout tan. Donk vwala, an gwo, m kwè m gen yon bwat, bwat sa se son de mail enpòtan ki vrèman enpòtan pou mwen ke mwen mete yo ladan yo. Sinon, je de tout sa ki dèyè yo tou, dèyè sa yo paske sa vrèman laj, yo ka wè li al jis dèyè. Se son de choz pou Nadelo ke mwen achte an gwo. Kisa yo ye, diaper, pampers, bagay, krèm ni, tout sa. Tout sa k fè mwen achte an gwo paske m je déteste ale faire du shopping ke shopping rad avèk soulye. Donk, sa se konsa mwen toujou fè pou bagay Nadelo. Answit, sa ki genyen nan lòt kwen la yo, ce sont des oreillers. Se, ou konn wè lè w achte an lèn e ke ou yon pakèt ti zorye, ti zorye, men menm j'ai pas la flemme à tout ranger tout le temps. Oh, sorry. J'ai pas la flemme à tout ranger tout le temps. M gen de zorye, youn pou mwen, youn pou Nadelo paske li dòmi avè l, li p ap dòmi lòt kote oubyen avè manman m. Avèk youn, rarman, oubyen li ka la, oubyen li tonbe atè a, oubyen avèk pa Nadelo ki toujou la anba pye l. Sinon, li pa fasil itilize sa yo paske at the end of the day, le swa fòk ou retire yo, that's too much bagay pou mwen. Lè m vin sot travay, se pa sa ke ki nan tèt mwen. Apa de sa, je vais commencer ici. Sa se yon bagay ke mwen achte nan Walmart. M panse a 10 dola si je m'en abuse. M te achte li, m pa konn si li toujou genyen, m pa fè atansyon ansanm avè sa. Si m pa bezwen bagay, m pa vrèman fè atansyon ansanm avèk li. Epi li genyen 5 ano kote ke mwen itilize pou mete senti mwen. Sa k fè mwen mete senti mwen ladan yo konsa, paske se youn nan bagay lè w bezwen, ou toujou ap chache, ou toujou bezwen yo, men kou pou jwenn yo, se tèt chaje. E mwen gen yon pakèt pa rapò ansanm avèk tip de pantalon ke mwen renmen mete ki vrèman ban mwen, ki ban mwen la konsa yo. So, yo toujou gen yon pakèt senti. Sa vin fè ke mwen gen yon pakèt nan sa yo. Sinon, mwen gen kèlke ki konsa, mawon, nwa, tout sa. E si mwen gen youn ki gen yon mak ladan kèlkonk, yon gwo mak, se yon moun ki fè m kado oubyen m kwè m t achte youn ladan tou. Men apa de sa, si m pa vrèman mete lajan mwen nan bagay ki gen mak vrèman. Answit, sa ki yon ti jan enpòtan pou mwen, laisse-moi arranger sa, se sa yo. Ok, mwen retire youn. Ok. Vwala. Retire youn pou m ka wè. Parfait. Sa, non. Definitivman, se sa ke je dois retirer. Ok, sa yo se yon jan de, mwen achte sa jisteman pou m kwoke kèk grenn bagay. Sa se yon sòt de crop top ke mwen itilize anpil, anpil. Mwen fè anpil teni ansanm avèk li, kote ke, paske dantèl la vrèman enteresan. E sa se yon rad m tèlman renmen e m poko janm mete l, I don't know why, but li vrèman nice. Apa de sa, mwen genyen tout ti crop top oubyen ti kòsaj ki p ap ka antre nan sèso e ke mwen itilize ase souvan. Mwen itilize sa, se yon sòt de sèso ke mwen achte, m pa sonje kote m achte li vrèman non. E si mwen sonje, m ap fè di sa nan kòmantè la. E si nou bezwen tou, toujou fè m konnen, m ka toujou fè yo vini an Ayiti pa rapò avèk Planet Chic. Men m ap vire telefòn nan. Ok. Donk, sa yo se son de detay ke mwen itilize plis souvan anba yon, swa yon blazer, swa anba yon vès, swa anba yon, oubyen m itilize l konsa tou, men ce sont des choses ke m pa ka kwoke nan sèso pou kont yo, ki ap pran yon pakèt sèso, sinon, mwen itilize jan de sèso sa pou mwen mete yo. Donk, tout sa yo se yo menm. Tout sa yo ti mayo ke mwen itilize, wè, kòmsi ki pa merite, laisse-moi ranger, ki pa merite yon plas dirèkteman pou kont li nan sèso, sinon m pa t ap gen plas pou mwen mete tout bagay sa yo. E anplis de sa, m gon pakèt ankò nan bagay ke m poko ranje, dezole, nan bagay ke mwen poko ranje ki merite fè sa. Apa de sa, mwen gen de sa yo, kote ke mwen fenk ap achte de seri de bagay pou mwen al fè spò, paske j'ai décidé de m'y mettre. Wi, wi, wi. J'ai décidé de m'y mettre. Ok. Ensuite vient tout sa ki gen nwa ladan yo. M pa itilize rad mwen kòmsi mwen mete mayo a pa, jupe a pa. M itilize yo pa koulè, paske m konn tout rad ke mwen gen nèt, nèt. Ou te wè m gon rad la, m pa ko, m pa mete l pou 10 an, m konnen tout rad mwen gen. Donk, m itilize, mete yo pa koulè de preferans. Sa vle di m mete prèske tout sa ki nwa yo la e m toujou ap fè altène, m toujou ap altène rad mwen. Kijan m fè di sa? Tankou pou le moment il fait un tout petit peu froid, c'est que mwen ap viv a Miami, se lè l fè 52, lè l fè 45 konsa, ou sè ke li fè frèt pou mwen, m pa abitye ansanm avèk gwo, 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 kòman m te ka di sa, avèk fredi. So, mwen mete rad ki manch long yo, kote ke se yo menm ke mwen pral itilize le plus souvent. Donk, mwen itilize, sa vle di m p ap fasil jwenn yon pakèt ti mayo la avèk kèlke rad kote ke m gen dwa ale nan yon fèt, tout sa. Men pa pou di kòmsi tout ti mayo nwa, tout ti, oubyen kòsaj nwa, oubyen wòb nwa ki, non, m pa itilize yo konsa, m itilize sa sezon an. Pou le moman, se sa, se sezon sa ki la, se sa k fè se yo menm mwen mete pi devan. Lòt yo, mwen just plwaye yo, m mete yo nan yon lòt plaka ke mwen genyen, paske m pa pral itilize yo souvan. Apa de sa, mwen genyen sa ki yon ti jan plis ble maren, ou ka wè se sa ki an jean, sa ki manch long, sa se yon wòb li ye, manch long. Oh, Jesus. Kote sa pase? Whatever, m a retire li. Epi, sa yo ke kote ke mwen kapab soti, mwen gen, si m gen reyinyon nan sòt de bagay ke mwen kòmanse ap entegre mwen ladan yo sosyalman palan. Donk, si m gen pou m ka mete yo ansanm avè ba, sa yo, tout sa yo, ce sont des choses kote ke mwen kapab itilize ki manch long pli presizeman. Apre ble a, sa se yon bagay ke mwen fenk ap eseye itilize pou pantalon mwen, paske m gon pakèt pantalon twal, lè m bezwen pase yo, pou mwen kapab mete, pou m ale travay, ou di mwens pou m mete konsa konsa, m pa ka, e chak tan m oblije ap pase yo. Donk, m ap eseye yon lòt metòd pou m wè èske sa va mache, èske li p ap fè pli la, ou di mwens si m gen yon lòt kategori sèso. Se yon bagay m ap teste pou le moman. Donk, vwala, je laisse ça là. Ensuite, ben oui, se toujou rès chemiz ble mwen genyen. Ensuite, viennent donc, oh. Ok. Sa yo toujou manch long. Et ensuite viennent donc, sa ke mwen itilize le plus au monde. Se rad blan. Mwen renmen rad blan, mwen renmen rad bèj, mwen renmen rad krèm, mwen renmen rad ki off-white. Vwala. Sa yo se toujou se menm kategori bagay yo. Se sa ki chemiz manch long, sa ki bagay kote ke mwen itilize plis paske se sa, se sezon sa, mwen itilize sa yo plis. Et ensuite viennent, nou konnen, m toujou ap mete motòd. Donk, tout sa ki gen rapò ansanm avèk motòd, jòn, tout sa, mwen mete yo la. Et ensuite viennent les vieux roses ke mwen renmen. Sa se yon bagay, yon vès mawone. Panse ke nou wè li deja. Epi, tout sa ki gen rapò avèk vieux rose, men toujou nan menm stil pou sezon an. Ladan ni, kòsaj mwen, sa ke m renmen bagay sa anpil, poutèt, I don't know, maybe that, poutèt sa, m gen yon wòb ki ale avè l tèlman, donk vwala. Et ensuite, oh, dèyè, se fè, li fè nwa yon ti jan dèyè, men m pa ouvè lòt pòt la, tout senpleman paske j'ai mes sacs qui sont coquets ici. Si m ale tire li, laisse-moi voir si je peux faire ça. Non, m p ap ka fè sa. Non, si m fè li, l ap pral deranje kwòk sa ke mwen itilize pou m mete sak mwen yo. Donc, je vais pas faire. Désolée pour la lumière. Ensuite viennent donc, sa ki gen koulè vè ke m pa vrèman itilize anpil. Epi m gen tout sa ki gen rapò ansanm avèk manto, e vès, blazer, ah, non, pa blazer non, ki gen rapò ansanm avèk bomber, vès, e bagay pou mwen vwayaje, e ainsi de suite, pou m ale nan fèt, si m pa nan fèt, li fè frèt tou, il y a ces choses-là. Ben, vwala. An gwo, kisa ke mwen fè sa. Men, tout rad ke mwen gen itilize prèske an ete, tout sa yo, mwen plwaye yo, mwen mete yo nan yon lòt bagay, pou mwen ale, pou mwen, pou lè lòt sezon vini, pou mwen kapab mete yo. I don't know, se konsa mwen fè li pou m pa twò twò bwouye, pou m pa gen bagay yo ki twò twò mele la, epi m pa menm itilize yo a la fen. Ensuite, viennent donc ici, m gen de ti panye. La, mwen gen tout sa ki gen pòch, pochèt, ki gen pòch, tout sa ki gen rapò ansanm avèk pochèt se trouve ici. Donk, vwala. Je n'ai pas mal, men menm si m pa renmen itilize valiz vrèman pou mwen soti, M se yon moun pa konn wè m fè konsa, se konsa mwen ye. Answit isi, m gen kèk wòb ke mwen te gentan ap eseye, gen kèk wòb ke mwen vrèman te bezwen pou mwen te ale yon kote ke mwen te mete la. Donk, lè m p ap kwoke yo, oubyen whatever, se yon bagay m met la pou oka ou lè m pral soti. Answit, sa se valiz ki te gen bagay nan dlo, in case of lè m ap soti ansanm avèk li, mwen gen bezwen mete yon diaper, yon bagay kèlkonk, paske li pa piti ankò. Donk, m just pran youn nan sa yo, mwen mete l anndan valiz pa mwen. Answit, vient mes fers à repasser. Sa e pou bagay ki pi lejè yo, epi sa se bagay kòmsi m bezwen vrèman rad mwen, vrèman tankou, kòman m te ka di sa? Tankou l soti nan près, paske se mwen ki repase rad mwen, m pa peye pou sa. Ensuite, ce sont des produits que j'ai reçus. E sa ke mwen t ap di nou ke ce sont des produits que j'ai reçus pou swen vizaj, tout sa, ke mwen ap eseye fè, wè si m ta voye yo an Ayiti, paske je me suis dit, ok, wi, mwen gen pwodui yo ke nou montre mwen, men kijan èske m ap fè moun ki vrèman ap swiv mwen yo jwenn yo, si m al pale de yo, na yo fè m jwenn yo, paske m pa t kapab jwenn ansanm avèk demwazèl la ki te fè gomaj la pou mwen, e sa vrèman deranje m lè ke yon moun bezwen. So, it is what it is. And then, la, mwen genyen, oh, pa dèyè mwen genyen, se toujou menm kategori pwodui avèk ke mwen resevwa ki toujou la, ce sont les deux cartons. Ensuite, nan kwen sa, mwen genyen tout sa nèt anba, se soulye Nadelo. Si mwen kite yo de atè la, li ap mete yo grenn pa grenn, l ap pran yo, li jete yo lè m bezwen yo, lè m bezwen soti avèk li, m pa ka jwenn yo. Lè m fè, m te fè yon ranjman pou li la, but Nadelo pa vle kite yo, so m retire yo. Paske mwen menm mwen bezwen yo, lè m bezwen yo, m ap fè kòlè. Answit, m gen tout sa yo la pou m al pase la jodi a, pandan mwen gen tan, paske se rad mwen al travay, chemiz ke mwen al travay, tout sa nèt se chemiz mwen al travay. Anfèt, lè mwen gen chemiz rad pou m al travay, mwen pase sa prèske chak mwa edmi oubyen 2 mwa, paske mwen gen yon pakèt, vrèman, mwen vrèman gen yon pakèt chemiz, Nadelo reveye. Donk, mwen gen yon pakèt chemiz ki fè ke mwen toujou oblije ap, sa fè ke mwen pase yo an sèl kou, epi m pa pase yo pou 2 mwa ankò. M pa enkyete m pou 2 mwa. Ensuite, là se trouve yon boîte de Fashion Nova. Je pense que c'est une amie qui m'a fait cadeau. Linda, si tu passes par là, je te fais coucou, ma chérie. Ok, li fè m kado sa, li di sa t'ira à merveille. Bon, m poko mete li kanmenm, men j'adore. Se yon long, long boot ke li ye. E c'est parti. Ensuite, en ce qui a trait ansanm avèk soulye mwen, sa se nan bagay sa li soti nan senti yo. Sa ki antre ansanm avèk boot ke mwen genyen yo, ce sont des boots que j'ai acheté l'année dernière. Bon, se sa fè 2 ans, sa va fè 2 ans ke mwen genyen yo. Konsa m ye, lè m achte yon bagay, li toujou rete byen pwòp. Mwen soti yo paske se sezon an, si m pa mete yo kounya, je ne les porterai pas. Donk sa se youn mwen soti depi ansanm avèk li Ayiti. Sa gen mak, wi, li rele Tari. Men, wi, m soti avèk li depi Ayiti, m te renmen l anpil, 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 m pa t vle kite l. Sorry. E answit sa, mwen genyen li toujou nan menm peryòd la ke mwen vrèman renmen anpil, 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 anpil tou. Answit, m genyen boot sa, ke anpil moun renmen, m sonje m te mete l pa rapò ansanm avèk detay li, j'adore les détails, pa rapò ansanm avèk talon dore a. J'aurais préféré ke mwen te limen limyè m paske solèy la ap leve desann, je déteste ça. E answit, m genyen kèk sandal. M pa konnen, m pa triye yo, mete yo la, pa rapò ansanm avèk, kòman m te ka di, koulè, ou di mwen stil, non. Sa k tonbe anba men m nan, m te mete yo la, and that's it. Epi, sa ble, sa se youn mwen mete plis, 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 paske se youn nan youn mwen pi renmen. M ka montre nou, m ka fè yon bagay soulye pou nou, pou m montre nou kijan pou nou achte soulye, kiyès ki pi, alò, tenis plis souvan, paske se sa m pi renmen, kiyès ki pi konfòtab, kijan pou moun achte. Ouh, m fatige. Kijan pou moun achte sa yo. Men se konsa ke mwen mete tout bagay ki soulye mwen answit. Sa yo se zon, m pa konnen, se kabann mwen, se kote ke mwen toujou ye, mwen toujou ap mete sa, lèt ke mwen, lè m poko li yo, mwen mete yo la pou m ka toujou sonje gade yo. Se liv ke mwen ap li kounya. M te li l deja, kounya m ap reli l ankò. Sa se yon kado ke yon zanmi te ban mwen. Li fèt avèk sèl limen tou. Nan premye tiwa sa, mwen genyen laptop mwen. Premye fwa, depi m leve, se yon bagay m gen bezwen, e la mwen toujou mete yo. Nadelo konnen l pa gen dwa ale ladan li. Nan dezyèm nan, mwen mete tout sèso mwen genyen ki, sèso vid ke mwen genyen yo. Sa pèmèt ke li pi fasil paske li tou pre m nan ansanm avèk sa. E answit, sou kwafez mwen, sa e dlo mwen t ap bwè. Hi! Epi sou kwafez mwen, mwen genyen linèt mwen ke mwen itilize. Sa se yon linèt Guess. Sa se tout linèt, kòman m te ka di sa? Sa se tout linèt ke mwen genyen fantezi yo. Mwen genyen, sa se yon fwi tou. Kòman m te ka di sa? Lè m bezwen zong m ap kase, mwen pran sa pou m manje. Sa se bagay mwen itilize pou mwen netwaye glasses mwen. Sa se souri òdinatè mwen. E answit de sa, sa se yon linèt Gucci, yon zanmi te fè m kado, sa gen nenpòt 5 an, 5 an. Ya, 5 an, ya. Anplis de sa isi, se pa yon kesyon de ranjman, se plis yon kesyon de, ok, je laisse tout ça ici, jisteman pou m pa gen pwoblèm lè m ap mete oubyen pou m pa kite yo tout la, m just mete yo nan sa. Òdinèman, m pa mete plis ke 3 pafen nan yon peryòd de tan byen detèmine. Sa se krèm mwen ke mwen itilize pou le moman paske mwen ap teste plizyè, yon zanmi mwen ki ap toujou nan kò m pou m teste diferan krèm, etsetera. Li bezwen konn kisa pou m mete. Answit, pou pafen kounye a, m kwè m toujou, m pa janm p ap mete Mont Blanc. M toujou ap eseye Mont Blanc ansanm avèk, sa se yon pafen mwen gen nan kè m paske se kèlken ki me l'a rekòmande e ki pa vann chè, men ki m toujou renmen pran sant li. I don't know, I don't know why. M just renmen li. Epi sa se pafen sa ke mwen mete la. E answit de sa, sa se youn nan pafen, kòman li rele ankò? Modern Muse, la Rouge Gloss, ke mwen ap itilize. Apre sa, sa, m itilize l rarman, men se yon ami ki m'a fait cadeau, li fè m kado tout jeu a nèt, li gen tout bagay li ladan. Donk, vwala, se pa kòmsi m toujou se yon moun ki, epi pou spray, m itilize 3 spray. Victoria, m gen 2 la, epi m gen yon lòt, m pran nan machin mwen konsa. E poukisa m pa vle mete twòp bagay tout tan, kòmsi pou m genyen li la, e menm si m gen plis, se vre. Oh shoot, sorry. Menm si mwen gen plis, men mwen toujou mete yo de kote, lè m fin avèk sa, mwen itilize lòt yo. Vwala, paske m twouve ke se bokou mye kòmsa ke mwen gon pakèt boutèy vid, boutèy prèske vid, non. Kou yo fini, m itilize lòt ke mwen te gen an. Epi pou sa, se son de bagay ke mwen te mete, kòman ou di sa? Mwen konn mete. Sa se bagay ke mwen konn mete mont men Nadelo chak tan mwen itilize mont mwen yo, Nadelo kraze yo, m gen sou lòt bagay la, Nadelo kraze yo, se sèlman sa yon Cartier ki rete. Donk, m kite li la, m pa menm mete l nan tèlman m pè pou l pa kraze yo, paske m pa rete yon grenn, grenn, grenn mont. Oh! Sa se yon zanmi m ki fè m kado l pou m fè live, li di m pou m mete telefòn mwen la. And then, m poko janm eseye li, men li mache, je pense. Epi sa se yon bagay ke mwen achte, m poko eseye li. Petèt ke aprè m ap eseye pale nou se yon swen vizaj tou. E se sa, m pa kite anyen sou kwafez mwen, jisteman paske m pa twouve ke li bèl, w ap mete biblo, whatever it is, oubyen foto. Nadelo kraze tout ankadreman m te gen la yo, m pa mete ankò. Nan sa, mwen genyen tout soutyen koulè, wouj, jòn, ble, tout soutyen, malgre sa m pa mete yo vrèman. M pa konn poukisa. Dezyèmman, nan sa m genyen kilòt mwen, tout sa nèt se kilòt ke mwen genyen, paske mwen rayi lave kilòt. So, m gen yon pakèt jiskaske j'ai la flemme de les laver, m lave yo. Answit, answit, m genyen tout sa ki gen rapò avèk elektwonik nèt. Nan sa, kòmsi kab, bagay ki pou l pa anmède m atè a, pou m pa gen yon pakèt bann bagay atè a. Isit la, e sèlman iPad Nadelo avèk lòt telefòn mwen genyen an. Apre sa, mwen genyen tout sa yo nèt, se pou Nadelo yo ye. Mwen itilize yo paske yo tou nan chanm mwen, e nan chanm mwen yo tou benyen, yo fè tout sa. Answit, konsènan bagay bijou, mwen itilize bijou sa yo. Malgre m pa yon moun ki mete bijou anpil. M pa konnen. M just pa mete bijou anpil paske je suis ainsi. M son konsa. E anplis de sa, sa se N, m te achte l nan lide pou mon fils se Nardelo, malgre nan menm tou se Nathalie. Men kanmenm, se nan lide pou Nardelo ke m achte l, depi m wè l m toujou sonje l. Sa se yon ami ki m'a fait cadeau. Li di konsa, Tale toujou gen yon jèn yon bagay pou l fè avèk sa. Li pa konn sa pou l fè avè l, li fè m kado on pè, m mete yo chak nan chak rido yo. And that's it. Apre sa, pou bijou, malgre je n'aime pas avoir beaucoup de bijoux, sa se chèn nan dlo ki te vini ladan avèk goumèt li, se yon jou papa li fè l kado. E answit, sa e tout ti detay, grenn zanno. Dayè, mwen menm m pa mete zanno pa pè, m toujou mete yo grenn grenn. Donk sa me dérange pas ke yon grenn pèdi, se yon grenn ki la. Apre sa, nan sa yo, laisse-moi voir, se, I don't know, m just mete chak bagay yon kote jis pou lè m ouvè l, mwen wè l. Men se pa kòmsi se la sa dwe ye, la sa, non, non, pa ditou. Kòmsi, si m ouvè sa, m gentan wè sa, m di, ok, e pa sa m ap mete, e pa sa m ap mete, e pa sa m ap mete. E menm lè grenn yo pèdi, m pa kè, paske m mete yo pa grenn tou. E twazyèm ladan, men se youn nan zanno ke mwen renmen anpil tou. Pa rapò avèk melanj an bwa ansanm avèk dore. Answit vyen lè etnik. Mwen renmen jan de bijou sa yo anpil, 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 anpil. Nou ka wè yo nan zòrèy mwen tout tan, e m toujou ap achte yo. Mwen renmen yo anpil, anpil, anpil. Donk, se la mwen mete yo. E answit la, mwen mete sa ki gen choker, tout sa. Malgre m gen yon bagay ki gen choker dirèkteman pou kont li, m pa wè kote m lage l. Apre sa yo, sa ki gen ajan, ki gen gwo, gwo, gwo may ke mwen vrèman renmen. M soti Ayiti ansanm avèk li, avèk yo. Epi rès yo, m pa kwè gen anyen ladan yo. Epi sou kote bagay sa, mwen gen, what is that? What is that again, again, again? Oh. Tèlman m pa mete yo, m pa sonje. Anyway. Sa yo se son de bijou ke, kòmsi ki fè kreyòl, ki fè etnik, ke mwen vrèman renmen. Vwala, m toujou kite yo la. Sa yo m soti avèk li Ayiti. M pa sonje ki moun ki te fè sa, non, ki koleksyon m t ale ansanm avèk li. Men apa de sa, m panse se youn nan, sa, se youn nan bijou. Damn. Li pa vle rete ouvè. Sa, se youn nan bijou ke mwen renmen anpil e ke nou wè nan kou m ase souvan. Apre sa, nan bò sa, se toujou menm yo menm nan ke mwen genyen. M achte sa nan yon sèl, m kwè l te vann 150 dola, m achte l pou 30 dola, quelque chose de ce genre. Pou mwen mete yo, sa menm m pa konnen, l pa janm ka fèmen paske bijou yo twò gwo, li pa vle rantre ladan. Vwala. Ah, à part de ça, qu'est-ce que j'ai d'autre comme rangement? Sa, se, oh, je vous ai pas montré, non. Sa ke mwen itilize pou mwen mete valiz mwen. Sa, yon gwo valiz. Se yon moun ki te fè m kado sa tou. Sa, se mwen ki te achte l lè sa mwen te ansent, m te renmen pote gwo, gwo valiz avèk tout bagay mwen ladan. And then, sa se bag laptop mwen, sa se bag ke mwen renmen pote tou paske li pèmèt mwen pote tout bagay nan dlo tou lè m ap soti avèk li sitou. E answit, sa se valiz mwen pote ladan tou. Ce sont des sacs ke mwen soti tèlman souvan avè yo, lè m vini, m pa bezwen al nan rekwoke anndan, oubyen al mete, fè ranjman pa yo pèsonèlman, epi tou m just mete yo la. Epi sa se chapo Nadelo, nenpòt lè l ap soti, pou li annik pran mete nan tèt li, si li pa vle penyen, ou di mwen si li pa, m pa konnen si li fè frèt, si li ap farinen, l ap farinen, paske li gen yon bwonch fèb, so m toujou kite li la pou li. Answit, la, se toujou yon kwòk pou mete sèvyèt yo ye, men m itilize yo a dot esyan. Donk, mwen itilize sa, mwen mete sèvyèt Nadelo avèk sèvyèt mwen. M toujou sèvi avèk blan avèk Nadelo since li te bebe pou jis kounya. So, se pa okenn rezon. Apre sa, mwen ranje sèvyèt mwen yo konsa, jisteman, pou m konn lè yo prèske fini, ki lè pou m achte yo, ki lè pou m pa achte yo. Apre sa, la, se pa la sa ta sipoze ye, I don't know why, la m toujou mete li pi fasil pou mwen. Sa se yon ranjman flè, m pa konn poukisa, tandi ke m toujou bare l. Epi sa, se bagay mwen netwaye tòb la, sa yo m vle yo toujou sou men m, poukisa? Senpleman paske m toujou ap netwaye tòb la, paske depi moun fè mekòp, ou konnen tòb ou toujou ap sal, ou oblije ap netwaye li. Alò, senk lan, sorry. E and then mwen genyen bagay mwen toujou ap lave men mwen, ki toujou, most of the time, li toujou la. Epi, sa se bagay ke mwen itilize chak jou prèske, vous savez, pou bouch mwen. Apre sa, la mwen genyen tout sa ki gen a vwè ansanm avèk aplikatè, koton tij, avèk bagay pou mwen netwaye vizaj mwen. La, ce sont des choses ke mwen itilize pou men mwen, ke mwen bliye la. La, se fond de teint lòy, li bliye l isit, li pa janm vin pran li. Sa, vous savez déjà, se bagay mwen itilize pou vizaj mwen. Sa, se bagay pou mwen, se yon duster pou mwen netwaye kote men m pa ka rive, se bagay pou mwen itilize mete ladan nan. Apre sa, sa se mwen itilize bagay ki genyen santi bon pou la. Sa se son de choz ke mwen ap teste. M te teste yo deja, sa gen nenpòt 6 mwa ke m ap teste yo. Se yon bon krèm ke m ap pral pale nou de li de ankò. Epi, sa e bagay cheve ke mwen itilize prèske chak jou. Sa vle di jèl mwen, e sa e bagay m lave cheve mwen sometimes avèk spray mwen. Apre sa, bagay m lave cheve m yo dirèkteman nan douch la. Sa vle di lè m nan douch la, la flemme, j'ai la flemme de me laver les cheveux, m tou lave, m pa bezwen vin soti deyò pou m ap mouye la tou. Apre sa, sa yon alkòl. Mwen itilize pafwa pou m retire makiyaj nan zye mwen lè m ap fè kèk makiyaj ki rate. Answit, se son nè, m pale nou de nè deja, e anplis de sa, se son de choz ke mwen itilize dirèkteman sou vizaj mwen. Se son de choz ke mwen itilize souvan, sa son demakiyan, sa son Farmadine in case of, li ta sipoze nan sa, I don't know why sa l ap fè la. Epi, m te di nou sa deja, tout sa yo se papye, bagay mwen toujou achte yo an gwo. E sa se yon fouy-tou, kote mwen depoze tout bagay ki soti nan men mwen, kote ke m pa gen yon kote espesyal pou yo, tankou bagay pou mwen mete nan twalèt la pou santi bon. M son moun konsa, m son moun ki, kòman m toujou di, yo di sa an kreyòl, kèlèkè. An stil ke, si m pran move sann, m feel like m anvi vomi. Epi, sorry, men se, epi sa se mask mwen gen pou mwen itilize, bwòs mwen, epi la, mwen pa gen anyen ki ranjman ke bwòs dan mwen, bon, gen bwòs elektrik, yon bwòs pou nòmal, e anplis de sa, m gen de bwòs pou cheve. M mete yo menm kote, I don't know why. Mwen itilize Ken Balen nan, santi bon an nan douch mwen, de preferans, paske nen mwen toujou ap chatouye mwen, olye mwen mete li tou pre mwen nan bagay la, mwen mete l la. O, sa pou m ta itilize pou m met savon, m toujou met savon m la. Sa se mwen menm, se konsa ke mwen ye. E answit de sa, that's it. Pa rapò ansanm avèk douch, oh, tout sa ki anba kote mwen itilize papye twalèt yo, se bagay kòmsi bòl, lè w bezwen bòl pou itilize, pou fè twalèt ou, pou m fè twalèt mwen, sa e bagay ke mwen itilize pou mwen netwaye senk lan. Apre sa, mwen itilize, sa se kote mwen mete rad sal mwen, malgre m gentan gen yon pakèt rad sal, malgre m gen yon pakèt pou m triye, malgre m gen yon pakèt pou m pase, whatever. And then nan sa, mwen mete, paske m achte papye an gwo, m achte kotèks an gwo, m achte tout bagay sa an gwo, donk mwen mete tout sa yo anndan bagay pou cheve m te gen lè cheve m te long, e nan sa yo te ye tou. So, it is what it is. Oh, j'ai oublié. Voici où est-ce que j'ai mis tous mes pantalons. Li kòmanse vin twò piti pa rapò ansanm avèk pantalon mwen yo. E sa fè mwen vin eseye, mwen di m ap eseye yon lòt metòd pou m wè kijan m ap mete yo. Apre sa, pour mes autres souliers, voilà, mwen itilize plaka sa paske l gen yon pakèt ti etaj, e anplis de sa, w pa t ap ka itilize yo. Ah non, non, m itilize l poutèt sa. Sa se son soulye m achte nan men kreyasyon, nan men moun Ayiti. M gen yon moun ki te fè m kado sa, epi m achte de, m pa wè kote m mete lòt la. Se si. E apre de sa, m gen ki tenis sa ye? Ok, tenis sa m konn al travay avèk li tou. Apa de sa, m gen sa yo. Pafwa gen non, pafwa gen pa gen non. Men m pa pral rete sou sa, se jisteman mwen fè yon ranjman. M tèlman renmen Converse sa, paske se youn nan pi ansyen m genyen la. Son moun te fè m kado li. Mezanmi, moun toujou fè m kado. Yeah. Depi 2002 ou 2003, li te pote li pou mwen. Sa m potko menm konn vwayaje. So, m toujou genyen li. Donk, apa de sa, se la mwen, e konsa mwen mete yo, jis pou m ka wè yo. Apre sa, mwen itilize la pou m mete kèlke talon ki genyen, yeah, talon. Epi mwen itilize tout sa yo se talon. Moun ki panse m pa janm met talon yo. Yes, m mete, sometimes. Apre sa, sa mwen itilize lè m ap mete wòb, m vle mete yo, mete yo. M di sa, menm si nou wè kèlke kreyasyon, bagay ki vann chè tou, men anpil fwa yo pa vann chè. Sa vle di yo ka vann 30, 35 dola, 25 dola tou. Men apa de sa, yo pa vann tout lajan sa. Paske gon kote yo rele Ross, ou gen dwa ale, kou la, sa m achte l 40 dola, sa m achte l 20 konbyen dola. So, it is what it is. Malgre ou mete yo, bagay yo pa soti. It doesn't matter. Apa de sa, mwen mete rès Tout sa yo nèt se tenis. W ap plis wè m gen tenis ke soulye, ke sandal. Se konsa mwen ye, m prefere genyen tenis ke soulye. Apre sa, sa e sa mwen te itilize pou m te manje panadelo yo. Li pa kite yo. So, mwen kite yo konsa. Pou li. Mwen kite sa la, jis lè mwen soti avèk travay, avèk yon bagay, j'ai pas la flemme de tout ranger. Tankou pa egzanp, sa. Ta dwe la. J'ai pas la flemme de tout ranger, so mwen kite l la. Tout sa ki gen rapò ansanm avèk lenn, dra e rad ke mwen ap fè chanjman, tout sa, yo ladan. Laisse-moi retirer ça. Yo ladan. And then, c'est ainsi que mwen ranje tout afè mwen. J'espère que, ok, la se rad ki, mwen sonje m t ap eksplike nou ti kòsaj ki bezwen, ki pa bezwen gwo sèso, ki gen bezwen ti sèso ke mwen gen sou kote, ki gen plizyè yo. Mwen gen yon pakèt ladan yo avèk kèlke rad ki vrèman dous le swa. Sa fè m mete yo bò tèt mwen. Paske lè m vin sot travay, m annik soti avè 100 rad, m mete lè se lè m fin kouche pou m rale yo. So m prefere mete yo la. Epi m pa gen anyen nan bò sa, m konn itilize bò sa tou pou m mete machandiz mwen. Lè mwen ap resevwa, m just voye yo la avèk yon gwo gwo karton ke mwen itilize. E vwala. Vwala. Ben vwala, men bouch mwen fè m mal. Ben vwala, m espere ke sa te fè nou plezi pou montre nou kijan mwen aranje mwen pou mwen fè ti kote ke mwen ap viv la konnen yon espas trè trè pezib. A note ke mwen renmen tout bagay ki net e si kabann mwen vè oubyen dra mwen konn lòt koulè, se paske yo toujou ale nan sans ble, vè, koulè sa yo. Poukisa? Paske sa yo pèmèt ke ou reflechi, li pèmèt ke ou gen yon ide kreyatif. Ble avè vè, se sa ke yo fè. E answit, m espere ke sa pap ban nou la grosse tête nan kou, nan sans kòmsi pou montre ke, montre nou sa, se paske j'ai beaucoup de choses. Non, pas du tout, je suis pas du tout ainsi. E tout moun ki konnen m, konnen mwen konsa, m se yon moun ki senp, ki renmen lavi, ki renmen griyen dan, ki renmen bay blag, se sa yo pa vrèman enpòtan. M just twouve ke li bon pou lè yon moun rete yon kote, ou kenbe li pwòp, ou te mèt gen yon sèl rad, kenbe li pwòp, lave li, pase li. Ou te mèt pa gen kòb pou achte pafen, achte bon deodoran. Ou te mèt pa gen kòb pou manje, men toujou make sure ou pase twa mouye lakay ou, bale lakay ou, kòmsi sa ap pèmèt ke ou lejè, ou lib, benyen, tout sa yo, ce sont des choses pou mwen menm ki vrèman primòdyal, ce sont des basiques kon moun ta sipoze gen. Tout sa ou gen lakay ou, ba li enpòtans, e pran swen li. Ou te mèt te gen yon bagay jodi a, li kraze, ou achte yon lòt, ou pa gen menm bagay la, ou gen yon lòt bagay nan menm stil la, nan menm jan, men ou pa genyen menm nan. Donk, il faut savoir conserver tout ce que vous avez. M toujou fè sa. Si m gen yon bagay ki pa bon ankò, je jette, paske m pa vle gen anyen ki ap pral deranje mwen. Men, si y a des choses que je veux, m renmen, ou du moins que nenpòt sa m gen, menm si m pa renmen, instead of m gen yon bagay ke m pa bezwen, m prefere fè kado li ke mwen gen yon bagay isit la la ke m ap mete nan kwen jisteman pou ankonbre mwen. Non, m prefere lè bagay mwen vid, tout sa. Donk, c'était ça, la vidéo d'aujourd'hui. N'oubliez pas de liker, de vous abonner à ma chaîne si ce n'est pas encore déjà fait. Et je vous dis à très bientôt pour une autre vidéo. Je vous embrasse. Bye bye.